etidye cheve w, gade ki pwodui ki fè cheve w byen. Depi w wè w se pa gon pwodui li fè cheve a rèd, li fè cheve a rèd, pa sèvi avèk li. Hello mes coucous, bienvenue sou chanèl Earth Design Creations. N ap di mèsi a ou menm ki pase vizite nou, mèsi a ou menm ki vin sipòte nou. Ebyen san sipò w pa t ap gen Earth Design Creations. Ankò mèsi anpil, mèsi anpil, nou vle fè w konnen ke nou apresye w anpil. So avan ke nou avanse n ap di w pa bliye bay videyo a yon like, yon j'aime, pataje l, ebyen se meyè fason ke ou kapab sipòte nou e fè chanèl lan rive sou lòt moun. Dakò mes amours? So nan ti bout videyo sa, mwen vin pataje avèk nou pi gwo sekrè ke anpil moun k ap grandi cheve nou yo pa fè nou konnen. Anpil moun pa fè nou konnen sekrè sa yo. So nou wè mwen ekri nòt mwen bò kote m pou m asire ke mwen pa bliye sa ke m pral di nou an. E nou wè m gen tape measure mwen la nan men m pou m kapab fè yon kalkil ansanm avèk nou. M vin ban nou tout sekrè an. So dabò, youn nan bagay ki ekstrèmman enpòtan ke nou dwe genyen se pasyans. Mezanmi, si w pa gen pasyans, pa pèdi tan w fè cheve natirèl. Ok? Paske si w pa gen pasyans, cheve w p ap grandi. Yo p ap janm vle w lan. Paske cheve natirèl se pa yon bagay k ap jis vin nan sware an, k ap jis vini li long konsa. No! Gen travay ke w dwe fè nan cheve w pou l long, pou l long. Gen jan w dwe manje, ok? Gen anpil bagay nou pral pataje ansanm avèk ou la ke ou dwe fè pou cheve w ta long, pou yo ta an sante. Si w pa fè yo, la se lave men siye atè epi w ap dekouraje. Se sa k fè nou vle w konprann yo dabò. Depi w konprann sa n ap di w lan, epi otomatikman w ap vin pran pasyans avèk cheve w. Ok? Nou wè sa? Cheve nou grandi demi ench, selon rechèch. Ou te mèt fè sa w ka fè, ou te mèt te sèvi avèk nenpòt pwodui ou te ka sèvi a. Cheve w ap grandi demi ench chak mwa. So, nou wè sa? Sa se yon ench li ye. Nou wè kote dwat mwen kanpe la? Sa se yon ench, right there. Ok? Nou wè 1 an la. Sa se yon ench ke li ye. Kote pous mwen ye a. Yon ench. Nou wè kot ench lan rive? Ti bout dwat mwen la, kote l make a, la. Ok? La. Sa se yon ench. Ou wè ki longè li ye? Li pa anpil. So, yon ench. So, sa se yon ench. So, imajine w cheve w grandi demi ench. Sa vle di, li pa anpil. Sa se yon ench, mezi la. Sa vle di demi ladan l, yon ti kras. Cheve w grandi demi ench. Sa vle di nan 2 mwa, si cheve w pa donmaje, si l pa gen okenn pwoblèm, li p ap grennen, li p ap kase, ebyen nan yon mwa cheve w sipoze la, grandi, nan ti wotè sa a. Ok, nan mak sa a. Men li, mak sa a. Ok, se la, sa se yon ench li ye. Yon ench. So, imajine w, si cheve w grandi, kote matematik ou, si cheve w grandi demi ench nan yon mwa, nan yon ane, l ap grandi 6 ench. Men kote 6 ench ye. Nou wè l, 6. Sa la. 6 ench. Nou wè kote dwat mwen ye a. Men li, nan yon ane, cheve w, si w pran swen cheve w byen, si w pran swen cheve w byen, li sipoze grandi 6 ench, kon longè sa nan yon ane. Nou wè l? Then, sa vle di si w bezwen cheve w soti nan tèt ou pou l rive nan senti w, nou konn wè cheve Remy yo, cheve brezilyen, perivyen yo, cheve Brezil yo, brezilyen yo, ebyen moun sa yo ki gen cheve nan mitan senti yo, ebyen ki apeprè nan 24 ench, si w bezwen cheve w rive nan 24 ench, se ki egal a 4 an. Sa di, si w bezwen cheve w sot nan tèt ou, rive nan mitan kè do w, l ap pran w 4 an. 24 ench, men li. Nou wè? 24 ench, li rive egzakteman sou senti m. Dakò, men li. So, nou wè l? 24 ench. Sa se 4 an. 4 an. 6 ench nan 1 an, 6 fwa 4, 24. 24 ench, sa vle di cheve w sot nan tèt ou pou l rive nan kè do w. 4 an. 4 an sa se si cheve w p ap kase, si cheve w p ap kase, si yo pa donmaje avèk chwa, avèk peny fè, solèy lan pa domaje yo, oubyen lòt pwodui chimik lè w ap nwasi yo, si yo pa dwe pa domaje, si w pa strese, ok? So, se sa fè nou vin ankouraje w, dabò, manje byen. De tout sa w manje, li reflete nan cheve w. Sa paske tout sa w manje, li soti. Swa li soti nan po w, swa si w ap manje bon manje natirèl, bon ji kawòt, bon ji mang, bagay sa otomatikman w ap w ap gen bèl po, w ap ka wè byen. Egzanp ke nou ba w. Se menm jan lè w ap manje epina, anpil pwa, epina, lè w gade w wè san ou ap vin plis. Ou te anemi, lè w gade w ap vin amelyore. Jis pou m ba w yon egzanp, sa w manje, li reflete nan zong ou, swa zong ou vin di, swa w wè yo mou kon trip. Sa vle di, si w an sante, l ap voye mesaj sou kò w, l ap voye mesaj sou cheve w. Sa se sa ke ou manje. Asire ke ou bwè dlo. Asire ke ou dòmi. Asire ke ou gen pwoteyin, ou gen mineral, ou gen tout vitamin yo nèt. Pa chita manje yon sèl kalite manje. Manje, balanse yo. Ok, balanse yo. Dèfwa manje ti pistach ou, ti zanmann nou. Ok, e bwè ti lèt nou, mwen m pa renmen bwè lèt, men m konn bwè l nan chokola. Ok, bwè ti chokola nou. Tankou balans. Pa chita sèlman manje diri, diri, diri. Gen anpil moun ki renmen manje diri. Pa chita sèlman nan yon manje. Ok, asire w manje zaboka, ou manje sa, ou manje sa, lè konsa ou balanse, paske non sèlman w ap an sante, cheve w la vin reflete ladan l. Ok, bwè anpil dlo, strès. Mezanmi, depi w strese, l ap fè efè nan cheve w. W ap wè cheve w ap tonbe grennen, y ap kase. E strès tou, li fè moun gwo, li fè w chèch, li fè cheve w kase, ap tonbe. Mwen ta sa pwodui la, strès lan ap fè efè nan cheve w. So, jere strès ou, mes amours. Jere strès nou. Ok? Jere strès nou. E yon lòt bagay ankò, bay cheve nou atansyon. Bay cheve nou anpil lanmou. Mezanmi, menm jan w ap pran swen. Lè w jwenn yon bagay ou renmen, ou pran swen bagay la, ebyen cheve w, pran swen l, ba l lanmou. Ok, ba l lanmou, etidye cheve w, gade ki pwodui ki fè cheve w byen. Depi w wè se pa kon pwodui li fè cheve a rèd, li fè cheve a rèd, pa sèvi avèk li. Paske depi li fè cheve a rèd, tout tan w al mete peny ladan l, l ap kase. Ok, ou bezwen pwodui k ap fè cheve w byen swa, byen soup, pwodui k ap fè cheve w byen fasil, peny ap pase nan yo fasil, ou p ap tande dan cheve ap kriye nan peny lan, se kr, kr, tankou yo sèk. Ok, depi w tande yo sèk, sa vle di cheve w di m swaf dlo, m swaf dlo, m swaf likid, se sa cheve w vle di. Tande cheri a, si w ap pede rale cheve w tande ap fè yon bri, yon bri krap, yo wach anba peny lan, sa vle di yo pa mouye, yo manke likid, yo pa imid. Sa se nimewo 1 ankò, sa se yon lòt bagay ki trè trè enpòtan, imid, imid. Ou bezwen likid nan cheve w, ou bezwen moisturizer. Sa vle di, lè ke ou lave cheve w, fòk ou ka sele cheve w avèk lwil. Lwil la ede kenbe dlo a nan cheve a pou fè l swa, pou l pa sèch. Ok? Pa lave cheve nou avèk shampoo tout tan. Depi cheve w pa sal, depi cheve w pa sal anpil, pa tonbe ap lave avèk shampoo tout tan, tout tan, tout tan. So, ou kapab lave yo avèk yon co-wash, oubyen ou pran ti vinèg ou mele ak yon dlo, ou netwaye tout po tèt, rasin cheve w. Ou netwaye cheve w, ou make sure ou retire tout mikwòb, tout pousyè ki nan lari an, tout lwil, tout tretman ke ou te gen nan cheve w, ebyen, ou asire ke ou detoxify, sa vle di ou netwaye tèt ou byen netwaye, ou retire tout salte pou tèt ou kapab pwòp, pou po tèt ou kapab pwòp, pou cheve w kapab pwòp osi. Ok? E yon lòt bagay ankò, nou te mansyone sa talè a, nou te di konsa etidye cheve w, kisa cheve w renmen? Li bon pou toujou ap eseye pwodui. Pa rete nan yon sèl pwodui tout tan. Paske chaje pwodui natirèl ke w kapab fè nan kwizin lakay ou. Gade videyo nou yo, gade videyo lòt moun sou YouTube la. W ap jwenn anpil resèt natirèl ke w kapab fè pou kont ou, epi pou w gade kisa ki ale avèk cheve w. Tout sa ki pa ale avèk cheve w, mete l sou kote. Tout sa w wè k ap grennen cheve w, mete l sou kote. Yon bagay ka ale avèk cheve m, epi li pa ale avèk cheve w. Nou pa gen menm tip cheve, oubyen nou pa itilize l nan menm fason. Pa egzanp, mwen itilize dlo diri an, mwen gen fèb powosite. Mwen pa dwe itilize twòp pwoteyin nan cheve m. Pandansetan, dlo diri se yon pwoteyin. Mwen mete l nan cheve m, mwen mete l nan cheve tifi m nan. Li pa fè cheve nou sèch. Mwen te mete yon ti lwil nan resèt lan. Mwen raple mwen te mete swa yon ti siwo myèl tou oubyen yon ti lwil ladan l. Epi, Nou kite l nan tèt nou apeprè de 10 a 15 minit. Cheve nou pa rèd, li trè soup. Li trè soup, pandansetan nou gen fèb powosite. Fèb powosite kapab itilize pwoteyin, men se pa twòp pwoteyin, paske pwoteyin pa fè, twòp pwoteyin pa ale avèk cheve pòv, fèb powosite. Pandansetan gen yon moun mwen rekonèt, epi li genyen fòt powosite, ke li pa gen pwoblèm avèk pwoteyin, epi li fè, li mete dlo diren nan tèt li, li di li fè cheve l rèd anpil. Jis pou m montre w ke yon bagay ka ale avèk cheve m, epi li pa ale avèk cheve w, gen anpil moun ki di li fè dlo diren fè cheve yo rèd, gen moun ki di li grandi cheve yo anpil, e anpil nasyon ki gen cheve ba sou do se dlo diri yo lave cheve yo. Sa vle di, jis pou nou montre w li ka fè m byen epi li pa fè w byen, oubyen li ka fè w byen li pa fè w byen. Men kòman pou w fè konnen sa? Se eseye pou eseye. Ok? Depi w eseye li pa bon, ale nan yon lòt pwodui. Pa rete nan yon sèl pwodui. Tanzantan eseye pwodui jiskaske ou jwenn anpil pwodui ki ale avèk cheve w. Jodi an, si w lave cheve w chak yon semèn oubyen chak 2 semèn, jodi an ou eseye yon tretman oubyen yon lwil, lòt semèn ou fokis sou yon lòt pwodui natirèl ki ale avèk cheve w. Yon lòt bagay ki enpòtan ankò, protective hairstyle. Stil protective. Mezanmi, stil protective. Kisa stil protective vle di? Lè w fin lave cheve w, ou asire ou mete yon bon krèm ladan yo, oubyen yon bon pomad ki idrate, paske nou gen yon pomad k ap vini la, ki bay tout, ki kapab sèvi tankou yon krèm an menm tan, ki travay tankou yon pomad, epi ou mete yon bon lwil nan cheve w, ebyen cheve w ka sipoze ta kapab rete idrate pou yon semèn. Ok? So, epi apre sa, kisa w fè? Pa egzanp, mwen menm, sa se yon protective, sa se yon stil protective. Mwen trese yo avèk fil, mwen kite yo konsa chak semèn. Mwen lave cheve m chak semèn paske m gen videyo YouTube pou m fè. Epi mwen renmen ap eseye pwodui tanzantan. Depi bagay la pa fè m byen, m gentan konnen. Pa egzanp, cheve m renmen lalwa anpil. Mwen renmen itilize lalwa. Cheve m vin pi soup de jou, ap pi soup de jou an jou. Tankou se cheve, m kapab di w, kòmsi cheve a vin chanje. Ok? Cheve a vin chanje, mwen asire ke nou fè anpil ji natirèl lakay lan, nou fè anpil ji natirèl, nou pa achte manje nan lari tèlman, nou fè manje nou lakay, mwen bwè anpil ji natirèl lakay la, nou manje fwi, epi la sèl choz, m bwè dlo men m pa yon moun ki bwè anpil, anpil, anpil dlo, m bezwen fè efò nan sa, but sitou lè w pa santi kò ou mande dlo an, so, oubyen ou santi w pa swaf, so li yon ti jan challenging anpil. So, antouka guys, protective hairstyle, swa w penyen avèk fil ou kite yo fè 1 semèn, 2 semèn, 3 semèn, 1 mwa menm, ok? Oubyen ou penyen tèt ou avèk alonj, pou moun ki renmen met alonj yo, ou penyen tèt ou avèk alonj, yo dire 1 mwa, oubyen 1 mwa edmi, whatever konbyen tan ou konn fè bagay lan, ou mete grèf, ou penyen ti kouri, tout sa, oubyen ti très, tout sa se protective hairstyle. Sa vle di bay cheve w yon repo. Pa anwiye cheve w twòp. Cheve w bezwen repo. Paske tout tan w ap manyen cheve w ap rale yo, se cheve k ap soti. Pa bliye m di w konsa, sa se yon ench. Ti kras sa, lè l soti an, sa vle di ou p ap janm wè longè cheve w vre. W ap panse cheve w pa grandi, cheve nou tout grandi. Pwoblèm nan, ou pa konn kòman pou jere longè yo, sa vle di mete cheve w nan protective hairstyle. Gen yon videyo m te pataje, mwen te montre nou egzakteman yon metòd ke pou nou itilize pou nou kenbe cheve nou idrate yon fason pou l pa kase, paske tout tan cheve w idrate, li p ap kase, li p ap kase konsa. Ebyen, tout tan li pa kase, se longè, se long, l ap pi long. Tout tan cheve ap pouse, cheve w ap pran longè. Men si w pa jere pwent yo, y ap kase tout tan, ou pa pran san, ou pa pran pasyans pou ap detrese ti très yo, pou ap retire fil yo, pou ap detrese yo, ebyen cheri, ou pa mete yon bagay nan yo pou fè yo mou, pou ta detrese yo, pou itilize dwat ou, itilize dwat ou pou demele cheve w avan ke ou mete peny. Ou pa ka jis retire yon fil nan cheve w, epi ou pran yon peny pandan yo tou mare an, pran yon peny ou jis ap redi. W ap wè peny lan plen cheve, èske m manti? W ap wè peny lan plen cheve. W ap demele cheve a avèk men w. Mwen menm mwen itilize lalwa avèk gonbo. Mwen mete, mwen blende l, mwen te fè yon videyo de sa m kwè. Epi mwen mete l nan frijidè, mwen frite cheve m ak tifi m nan, epi mwen detrese. Li vin soup soup. Oubyen ou ka pran rens avèk dlo ou mete ansanm, ou frite nan cheve a, li vin fè l soup. Epi l ap detrese fasil, fasil. Pa mete peny nan cheve nou pandan cheve nou mare an. Kisa ankò? E toujou evite wash and go. Wash and go, se pa egzanp lè moun nan fin lave cheve l, epi lè gade li pase kèk jèl nan cheve l, epi li kite li soti deyò a, cheve l tou rete detrese. Ou ka fè yon style konsa, nou pa di w pa fè l. Men pa fè l twòp. Paske lè cheve w rete detrese, van vin antre nan yo, van vin antre nan yo, w al dòmi avèk yo konsa yo pa trese, ebyen, tout tan yo vin rèd, yo vin kòmanse ap rèd, yo vin ap mare, ebyen tout tan cheve w ap mare, yo vin ap kase. Fè pwotektiv, fè stil pwotektiv zanmi w. Se meyè, youn nan pi bon mwayen, meyè fason pou ou grandi cheve w long. Protective hairstyle. Ok? E, ou wè pa egzanp si m ap soti, m pa fè moun regle anyen pou mwen. M jis pran yo, m fè yon chou ansanm avèk yo, oubyen m stil yo, m pran kèk epeng cheve, mwen fè stil avèk cheve m pandan yo konsa, mwen pran lari avèk yo. M pa bezwen konnen moun pral di, oh, ou pran lari avèk fil, m ap jere cheve m. M bezwen longè, m pa bay moun regle anyen pou mwen. Lè ke ou gen yon dezi pou yon bagay, ou gen yon rèv ou vle akonpli, fè zòrèy ou avèg, se tèt ou w ap fè plezi dabò. Ok cheri? So, yon lòt bagay ankò, itilize tretman pwofon. Tretman pwofon. Nou chaje tretman sou paj lan, ou kapab gade l, w ap jwenn anpil. Bon jan tretman k ap antre nan cheve nou, epi ou ka fè sa yon fwa pa semèn, oubyen si se de fwa lave cheve w, oubyen si w mete alonj souvan, lè w retire alonj lan, asire w ke w mete yon bon tretman pwofon k ap fè cheve w byen. Epi, kisa m ta kapab di ankò? E demele cheve nou avèk swen, mwen te pataje sa deja, mwen te di dòmi, ok? So, antouka, m kwè se sa, mwen kwè se sa yo ke m te vle pataje ansanm avèk nou, m pa konn si m rate, but, ok, depi cheve w domaje, depi w wè cheve w domaje, se elimine l. Depi w wè branch ap pandje, depi w ap try pou jere ti branch sa k ap pandje, k ap men longè epi men cheve w anlè, se pran yon sizo koupe l. Paske l ap anpeche cheve w grandi, l ap rache cheve w pi mal ankò. So trim cheve w, depi w wè rès branch pèmanant nan yo, w ap fè natirèl se koupe yo, yo p ap itil ou anyen, paske they have to go sis, they have to go. So, mes amours, se te sa ke m te vle pataje ansanm avèk nou. Mete yo an pratik, epi w ap wè rezilta. M te genyen dèyè cheve m ki te toujou gen difikilte pou yo long. Men lè sa m pa t konn pran swen yo tèlman. Lè sa m pa t tèlman kyè pou cheve natirèl. Epi apre sa, lè vin kòmanse chanèl YouTube mwen, mwen vin pran san m, mwen vin tonbe amoure avèk cheve natirèl mwen, mwen pran san m koulye a la, mwen pran tan m, mwen renmen cheve m, m vin wè rezilta dèyè cheve m kòmanse ap vin long, mwen toujou mete yo nan fil, oubyen m penyen tèt tifi m nan ti très oubyen ti kouri, l al lekòl li fè semèn avèk yo oubyen 2 semèn, epi apre sa m lave yo, m mete bon tretman nan yo, epi y ap grandi tankou, ok, so pwodui yo. Yo fè cheve w byen, sa w ap manje, li soti nan cheve w. Kòman m te ka di sa? Sa vle di, ou konnen cheve w ap pouse, sa w manje, l ap reflete nan cheve k ap pouse a. Si w manje byen, cheve w ap pouse byen. Depi w pa manje byen tou, l ap pouse yon kout fason. Cheve w, po tèt ou p ap an sante, po w p ap an sante, w ap wè, ou gen pwoblèm, ok? So, depi w wè, w ap fè egzanp nan de moun ki byen manje ak moun ki mal nouri. W ap wè cheve yo lèd. Yo yon kout fason, men yon moun ki byen pran swen cheve l, ok, w ap wè yon gran diferans. So mes amours, n ap kanpe la, videyo a gentan two long. So nou di w mèsi paske w t ap tande nou. Pa bliye aplike, aplike konsèy sa yo, epi w ap ban m rezilta. Mèsi anpil, pataje videyo an, like li, abone avèk chanèl lan, klike sou ti klòch lan a chak fwa nou poste videyo pou w kapab resevwa notifikasyon. Mèsi! Bizou!.